Bonjou, bonswa tout moun. Aprè masak sa ki te fèt nan match Barcelone Bayern nan, ebyen dirijan yo pa ret bwa kwaze, yo deside fè kèk chanjman nan ekip la. Dabò yo chanje antrenè, Ronald Koeman, ansyen jwè FC Barcelone. Daprè sa k pale, mesye sa gen pwojè pou l voye 4 jwè ale. Men, ki jwè sa yo menm? Ebyen, se lis jwè sa yo nou pral wè. E tou pou moun k ap mande èske Messi prale nan Inter, nan City, etc. Nou pral gade sa nan videyo a. Premye jwè a se Luis Suarez. Ta sanble y ap voye mesye sa ale pou yo pran Lautaro Martinez. Dezyèm jwè a se Ivan Rakitic. Twazyèm jwè, Arturo Vidal. E anfen, dènye jwè a se Samuel Umtiti. E pou afè Messi a, Messi p ap fè yon pa. E daprè mwen, youn nan rezon ki fè Messi pa prale, se pa rekonesans ke pou tout bagay FC Barcelone fè pou jwè sa. Men ou ka ap mande, e pou Coutinho? Coutinho li menm, lè prè l la fini ane sa l ap retounen nan Barcelone. E daprè dirijan yo, sèl mwayen pou yon ekip achte Coutinho, se ofri klèb la 80 milyon ewo. Pa bliye ke Lautaro Martinez toujou yon sib FC Barcelone. Daprè Koeman, li vle yon atak Messi, Griezmann, Lautaro Martinez ou Coutinho. Di mwen nan espas kòmantè a, èske w panse ke antrenè sa ka pote fwi pou klèb la e fè l genyen la Ligue des Champions?